inèdtan. A ben, pa gen pwoblèm non. Ya. Èske ou konn kote ou prale? M pa konn kote m prale non, kòmsi m soti Ayiti. Enhen. Men ou pa gen okenn fanmi menm Ayiti? Non. Isit m pa gen fanmi. Ya, ou mèt Beligo konnen m pa ka pote w, ou konn kijan bagay la ye. Si Gwadloup wè m, y ap arete m nèt. A ben, ok, pa gen pwoblèm. Tande, n ap wè yon lòt fwa, tande. Ok. Bon, peyi sa e pwoblèm y ap ba nou. Ou pa wè kijan prezidan ap ba nou pwoblèm? Ou pa gen papye, ou pa ka sòti, ou pa ka sot deyò. E ou menm, ou te refize papye w la deja? Non, lontan m fè papye sa. Si nou pa t gen papye, nou ta gen pil pwoblèm a prezidan sa ki monte sou pouvwa a, wi. Oh wi. Monchè, yon moun k ap sot Ayiti kounya ou gen pwoblèm. Bon. Pwoblèm vre wi, ou menm ki pa gen papye ou pa ka rantre lakay ou. Monchè, ou konn sa k pase, yon sè m Ayiti la, li rele m, li di fò m ta voye chèche l pou l vin bò kote m, men li poko gen papye, m tou di l pa vini non. Epi ou pi bon fè, poutèt si vin nan tè panyòl li pa ka rantre lakay. Lavi m pa bon, m chache wè tè panyòl, m vann tout sa m gen Ayiti pou m pran vin wè sa m jwenn nan tè panyòl, genlè m pa jwenn ni kay m rete mesye. Te m lage kò m pi devan m wè si m jwenn kèk Ayisyèn, m a jwenn kote m rete. Te m wè sa m kote m jwenn kèk Ayisyèn, m pale ansanm avè yo. Oh! Bonswa medam. Kouman nou ye? Ou pa konnen m soti Ayiti la, m bezwen yon kay pou m rete. Ou pa konn kiyès moun ki gen kèk kay pou m fèmen? Monchè, sa k ap pase nan peyi a la? Èske w gen papye? Monchè, m pa gen papye non, men m vann tout sa m gen Ayiti pou m vin nan Sendomeng, pou m wè kote m ret nan Sendomeng nan, pou m wè si m ka travay. Prezidan an pase yon lwa, si yon Ayisyen pa gen papye nan tè a, yo pa ka ba yo kay non. E ou menm Dasline, sa w panse? Bon, mwen menm, m ka ede l wi. M gen yon zanmi ki gen yon kay pou alkila, m ap mennen l bò kote yo. Bò kote l pou m wè si l a vle alkila kay la. Kòm ou di w ap mennen l kot zanmi w lan, eseye fè sa. Nou pa konnen medam, m sot Ayiti men m vann tout sa m te gen Ayiti m vin isit, men m pa konn anyen, anyen, anyen nan kòb sa yo, m chanje yon pakèt kòb ayisyen, men se kòb sa yo ban mwen. Men m pa konn si nou ka fè m jwenn kay la, men si nou jwenn kay la, nou p ap pèdi sa non, m ap ba nou sa sèvis nou rann nan, m ap peye nou. Pa gen pwoblèm. Kot panyòl la? Poukèt, depi nou fè m jwenn kay la, nou p ap regrèt sa, nou pa bezwen, m ap sèvi avè nou kanmenm. Ebyen sa va, ebyen Dustin mennen l kote panyòl la pou wè sa l ap di. Ok. Anben m ale wi. Dakò. Bonè. Nou rive? Yo. Daslina. Bien, ¿qué desea, señorita? Entre, que este señor quiere hablar con usted. Adelante, adelante. Dígame, caballero. Dígame. Este señor que yo lo traje para ver si usted puede alquilarle una casa, porque él no tiene papeles, él vino de Haití hoy, no tiene papeles y yo lo traje para ver si usted le puede alquilar una casa. Ay, extranjero, extranjero, sin papeles. Bueno, yo le voy a decir algo, señorita. Extranjero sin papeles no se puede. Porque yo le voy a decir por qué. Porque cuando se tire la migración, que comience y hallen a una gente en un hogar, buscan al dueño de ese hogar, entonces le ponen una multa. Sin papeles no se puede, yo lo siento. Pastè a di konsa, li pa ka alkila w kay san papye, petèt prezidan an pa dakò. Ah, di depi m pa gen papye, m pa jwenn yon kay. Non. Di l m ap peye kay la chak mwa. Él dice así que va a pagar la casa todos los meses. Ay, el dinero suena interesante, muy bueno, pero me cobran ahí doble por la multa. Sin papeles no se puede. Li di pa kapab. Bon, m vann tout sa m genyen, m sot Ayiti pou m vin isit, mwen m panse m ta jwenn yon kay pou m rete yon fwa wi. Él lo que quiere es una casa para vivir porque vendió todo lo suyo en Haití para venir para acá. Pero es que nosotros estamos en el centro de la ciudad. Usted sabe que la migración aquí vive arrasando. Más fácil quizás puedes hallar una casa en un campo lejos. Pero ahí puede ser eso. Hacer sus papeles, porque sin papeles aquí no puede estar. Y yo no puedo alquilar sin papeles. Li di konsa, pou pi fasil pou ou, fò ta alkile yon kay lwen. Paske n anraje poutèt nan kapital la, yo pa alkile kay san papye. Yo te puedo ayudar. Yo te puedo llevar pa un campo cuando un hermano mío, pero oye lo que pasa. Yo trabajo con esto. Lajan. Con cuarto, con cuarto, explícale que yo no entiendo en creol. Li di konsa, l ap ede w, pero fò w bay lajan. 5000 pesos. 5000 goud. Non, li twò chè. Está muy caro. O podemos negociar. Nou ka negosye. Li konbyen kòb menm? ¿Cuánto cuesta? M pa gen madanm, ti chanm kay la m bezwen nan pou m rete, pou m dòmi. Él dice así que no tiene mujer, que él quiere una habitación nada más para él dormir. Ah, pero es que yo voy a pagar transporte para llevarlo para allá. Y cuando viene a ver cruzar por los lados que la migración no esté, para que no se me lo lleven. 4000 pesos demasiado caro. No, así no. 4000 pesos. Di konsa si e pou 4000 goud la, m ap chache yon lòt kote. Él dijo así que si es por 4000 pesos, él va a buscar por otro lado. No, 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 está bien. Vamos a negociar, señorita, porque imagínate, usted no es amiga mía, usted tiene que ayudarme ahí. Él dice así que está bien, que van a negociar. 3000, ni uno más ni uno menos. Kounye a e espanyòl w ap pale avè m, e kreyòl pou pale avè m, ou konnen m pa tande espanyòl. Ah, eskize m, m bliye sa. Li di konsa, sa pa anyen, l ap ede w. Di si l vle pou kay la, m ap ba l 1000 goud chak mwa. No. Ah, po. Él dijo así que si tú quieres te va a dar 1000 pesos todos los días por la casa. Po 3000 de depósito. Porque así es que yo me aseguro, porque yo no sé si el otro día viene y echa una noche o se va por ahí. Así es que yo me aseguro, 3000 de depósito. Ahí cuando quiere salir de la casa, se le devuelve sus 3000 pesos. Li di konsa, fò w bay 3000 goud de depósito. Di si e pou sa l mèt ret akay, kòm li pa tande kreyòl, di si e pou sa l mèt ret akay li, l foure l nan bouda l. Él dice así, que te quedes con tu casa y que te lo entre por el culo. Ou bèt m ap chache yon lòt kote. Ah, veo que va, que problema. Él dijo así que se va a ir, que va a buscar otro lugar. Bueno, que vaya con Dios, que mira a ver si por ahí le salga otro más barato, pues yo lo traté de ayudar. Y si él no quiso, no tengo más problema, no puedo bajar más de 3000 pesos. 3 y 1000 pesos mensuales. Entonces, no.